tout yon peyi. Nou konnen l deja, Snappam Show, an show ki la pou ede w kenbe tèt ou an bòn sante. Jodi an nou Malik, nou vizite yon lopital ki vrèman ap fè pale de li nan kominote an, lopital Bellevue La Montagne, ke doktè nou, chirijyen pa nou, chirijyen tout peyi an, Doktè Wilkens Gilbert li menm li konstwi a Malik. Nou gen avèk nou Doktè Wilkens Gilbert ki pral pale de gwo lopital sa l konstwi nan kominote an, Malik. E nou pral aprann anpil sou kiyès ki Doktè Gilbert Wilkens lan, yonn nan moun ki gen yon motivasyon ekstraòdinè, yonn nan moun ki enspire anpil jèn nan sektè medikal ayisyen an. Bonswa Doktè Wilkens. Bonswa Stanley, ankò se yon plezi pou nou resevwa w nan HBLM. Donk nou konplètman a dispozisyon ou pou nou fè ti koze sa. An bon, nou kontan, nou kontan pou ke nou la ansanm avèk ou jodi an la nan lopital ke ou konstwi isi a Malik. E nou la, nou pral enfòme moun yo sou lopital sa. Nou pral pale de kominote Malik lan, nou pral enfòme moun yo sou gwo lopital sa ke w konstwi la isit a Malik. Men avan menm nou antre pou n pale de lopital sa, nou t ap renmen ke ou pran le swen ou pale ansanm avèk piblik Stand Pam Show a de kiyès ki Doktè Wilkens Gilbert la. Bon, an peu de mots, Wilkens Gilbert se yon Ayisyen, se yon père de famille ki gen yon karantèn dane. Se yon medsen avèk yon espesyalite an chiriji jeneral. E se yon pwofesè d'inivèsite. Nou anseye nan de inivèsite, prensipalman a vokasyon medikal. Donk, pratikman, nou nan ansèyman depi anviwon yon ventèn dane. Men pou lè bezwen, pou dè rezon pwofesyonèl, nou konsantre nou se dènye tan a ansèyman dan le domèn medikal. En plus d'être un clinicien, Wilkens Gilbert se tou yon manager paske jisteman nou gen yon diplòm d'études supérieures spécialisées en gestion des services de santé ke nou fè avèk FMP nan kad yon patenarya avèk Université de Montréal. Donk, an gwo, se sa Wilkens Gilbert. En peu de mots, se sa. Nou konnen ke, jan n te di l lan, il faut que moun ki chwazi enfliyanse lòt moun de manyè pozitiv jounen jodi an, fòk yo konnen yo. Paske nan peyi an, moun yo gen posiblite pou yo plis konnen moun k ap fè sa k pa bon an, ke sa k ap fè sa ki bon an, ki ta ka yon enfliyans pou kominote an. Sa fè ke Doktè Gilbert, nou tyen aske ou pran san w, ou pran tan w pou moun yo konnen w e enfliyanse jenès lan. Bon, Stanley, Stanley, ma vie, ma vie c'est un livre ouvert. M pa pral mande w pou tann biyografi m, paske sa jisteman nan pwojè m pou mwen ekri kiyès mwen ye, kòman m ka enfliyanse yon jèn parèy mwen. Men m panse ke an rezime, sa w wè m di w la se lesansyèl. Mwen se yon medsen, yon klinisyen, yon chirijyen de spesyalite, epi mwen se manadjè de yon lopital, e n ap lanse HBLM la, ki se yon pwojè ki, pou mwen menm, p ap janm sispann devlope, paske vizyon an ale trè lwen. Men se si ke Wilkens Gilbert gen anpil chapo. Si m ta pran detaye la, petèt ke pandan konvèsasyon nou, se si ke nou ka toujou fè des ouvertures. Men pa gen anyen kòmsi mwen pa di, kòmsi se volontèman. Non, non, non. Ok. Sa nou konprann li, sa nòmal paske jeneralman yon gran li toujou difisil pou ke ou pale de tèt ou. Men kanmenm nou panse sou plato a la, moun k ap gade nou la, nou pral aprann anpil. Moun ki chita sou plato an la, se pa nenpòt moun, se yon moun ke chak grenn moun k ap gade la, ki se jèn ta sipoze aprann de li e pran l kòm yon modèl. E jounen jodi a m pa pè di l, m pa ka pè di l sou plato Stand Pam Show, se yonn nan moun mwen panse mwen pran kòm yon modèl. Nan sans motivasyon, nan moun ki de jou an jou ap inove, ap panse pou enfliyanse lòt moun e reyalize dè choz toutafè pozitiv nan kominote a. Doktè Wilkens, lopital sa ke nou vin ladan l lan, jounen jodi an la ki a Malik, ki se lopital Bellevue la Montagne. Se pa premyè choz ke w reyalize. E anpil moun ki nan antouraj ou konn sa. Avan nou pale de lopital sa menm, ki ansanm de choz ke w te reyalize avan lopital sa? Paske gen m konnen m pa pral kouri di yo la sou plato an, ok, paske m konnen gen klinik Dèlma 60, ki se yon klinik ke ou menm, sans leadership ou jounen jodi an fè anpil moun ap pale de klinik sa. Fon ti pale nou un peu de kisa w reyalize avan lopital sa, jounen jodi an nan sektè medikal la. Bon, apre espesyalite m an 2012, 2013, mwen t ap reflechi Quoi lancer, quoi faire? Paske nou nan yon milye medikal kote ke se te toujou yon dogm, m pa bezwen pè di l la, se te yon milye pratikman se te prèske a cercle fermé. Donk, fallait-il ke ou te oze quelque chose pou te met tèt ou deyò. E nan la, pou m ap pwofite de stand nou an, pou mwen fè yon deklik, m ap site non yon pèsonaj piblik, se te doktè Florence Duperval Guillaume, ki te minis de la sante nan epòk sa a. Li te nan yon entèvyou avèk jounalis Valéry Numa. Valéry Numa t ap poze l kèlke kesyon pou l te di li, Qu'est-ce qu'on va faire de tous ces médecins qui nous arrivent de Cuba epi ki pa ka entegre sistèm? Doktè Guillaume te di yon bagay ki te make m, e si l ap swiv show sa a, l ap sonje l te di l. Li te di Valéry Numa, medsen yo fò yo gade kisa yo ka fè tou. Leta pa ka nome tout moun. Exact. Monchè, nan moman sa l te ankouraje m. Deklik lan te deja la wi, men l te ankouraje m. M te di bon, je vais lancer un centre de santé nan zòn de rezidans mwen ki te Dèlma 60, se la m grandi. Monchè, nou lanse l nan yon espas ki pa t plis ke 30 mèt kare. 1 an, 2 zan aprè, nou pase a 90 mèt kare. Jiskaprezan, nou pa t janm sispann grandi. 5 an aprè, nou te vin nan yon espas de 200 mèt kare. Nou te vin transfòme l an yon vrè sant de sante. E nou te inove nan sans ke nou pa t rete sèlman a pwodige les soins sur place. Nou te gen yon ekip mobil k ap entèvni nan zòn ki depouvu de strikti sanitè. Nou te entèvni nan Santo, Ilavwa, menm sou wout de Mirbalè, nan yon kote ki rele Gran Boulaj, nou te entèvni avèk patenarya dòt òganizasyon ki te prè pou yo te founi nou lè medikaman e sibvansyone an tèm de kou, men se te yon siksè fenomenal. Men nou vin rive nan yon moman, nou di tèt nou, se vre ke sa n ap fè a gon enpak pozitif, men on voulait offrir un package complet. Ou wè yon moun nan klinik mobil deplase avèk sèten materyèl leje, ou pa met nan tèt ou pral kab fè tout bagay ke moun nan ta nesesite. Vwala ke n pa t gen kapasite sa a o nivo de sant lan a Dèlma 60. De la, deklik lan pati, nou di nou dwe pati pou yon pli gran pwojè. E se konsa, an desanm 2017, yon senp deklik. Nou pa t gen kòb, nou pa t gen ankenn, kòman dire sa, fon ki te prè pou sa. Nou deside nou, il faut construire quelque chose de plus grand. Paske lè yon moun vin kote w, swa pou yon, entre guillemets, yon senp èni, epi w gade w wè w gen kapasite, ou gen resous imèn nan disponib, men resous materyèl, resous lojistik fè w defo, li deranje w. Men sa ki mobilize nou, epi men sa ki dabò fè konsepsyon HBLM nan, epi ki vin materyalize 2 zan edmi pli ta. Pratikman, lopital la gen 2 zan edmi, on a commencé, premye poz, pose de première pierre la fèt an desanm 2017, epi men nou la. Sa vle di ke tout sa n ap gade la. 2 zan edmi. Li fèt nan 2 zan. 2 zan edmi. Men Doktè Wilkens, w ap di nou pa gen kòb. Monchè, se la wi, se la w pral di m pou mwen motive jèn yo. Se pa lajan non ki enpòtan. Dabò, se jisteman la kapasite pou konseptyalize l. Ok. Lè w konseptyalize l, si w gen detèminasyon, l ap rive. L ap rive. Ou wè, kèlkeswa pwojè a, il faut trois choses. Gen otè ki di l. Il faut mettre son esprit, la tête, il faut mettre le cœur et les tripes. Monchè, m te met toulè twa bagay sa yo. La tête, m panse pwojè a, m pa janm, gen de moman m pa janm dòmi, m pa janm ka oze panse a gen somèy paske sa mobilize m 24 è sou 24. Monchè, antre gimè, m pa kache di w, menm vi familyal mwen, li peye pri a. Paske nèg mobilize 24 è sou 24. Le cœur, m renmen l. Paske se te rèv mwen, mwen vle nan yon milye kote ke m kapab itilize tout resous ke m genyen an tèm de bagaj entèlektyèl. Epi les tripes, a, m pa kache di w, mwen manyen pèl menm jan ak tout moun. Li rive ke m brase beton menm jan ak tout moun. Li rive ke fè ap mare se yon kout fil, m fè yon kout fil menm jan ak tout moun. Sa se les tripes. Epi men li. Ki mete tout sa ke n ap gade jounen jodi an la. E ki vrèman epate moun nan kominote an. Pèmèt nou di l konsa, vrèman epate moun nan kominote an, paske nan ti entèvyou ke nou te gen avèk moun yo nan kominote an, ke moun yo jwenn chans tande nan, ap wè nan videyo sa, nou panse ke moun yo satisfè de sa ke ou fè jounen jodi an, sakrifis ke ou fè pou ateri ansanm avèk gwo sa ke n ap gade jounen jodi an la. E pèmèt nou poze w kesyon sa a, Doktè Wilkens Gilbert, paske an 2018 nou te vin la, li pa t sa n wè la. E sesi, wout lan te vrèman yon pwoblèm. Lè m te vin la an 2018, youn nan bagay m t ap reflechi avè l, w ap fè yon gwo pwojè konsa, yon gwo lopital konsa, se ki moun k ap vin ladan l? Paske si pa gen wout, kòman moun yo ap fè gen aksè pou ke yo vin nan lopital lan, menm lè w ta gen volonte an? E n ap vini talè an la, moun yo wè l, se vrèman, vrèman tèrib, vrèman se yon pwoblèm. Men kòman ke doktè Wilkens Gilbert li menm, li wè sa? Yon lopital li fèt sou tèt yon mòn epi gen pwoblèm wout. Laisse-moi te dire quelque chose. Men pa sèlman ou menm. Nou gen de, en 2018, à ce que je me rappelle, petèt ke ou te wè nou te akonpaye de quelques amis étrangers. Exact. Jisteman, lide ke n te vin avè yo, se montre n te vin montre yo men pwojè nou. Te gen youn nan yo ki te ase fran pou l te di sa se yon pwojè de fou. Pwojè de fou. Paske li wè, li pa wè okenn kote bagay sa pral materyalize. Paske mwen konprann li, paske nan yon kad nòmatif, ou t ap wè dabò, il faut avoir la route, l'électricité, tout et tout, epi enplantasyon des buildings. Exactement. On nèg vin la, ou di l pral fè yon lopital la. Moun nan ap wè kè, ou se yon tèt anba. Konprann? Li ka konprann ke w fouge, men li pa p wè pa ki mwayen. M pa t, eskize m, m pa t vle twò fran 2018 pou m te di w sa, men lè m vin la, m di, Ou te wè m tèt anba. M pa di l konsa, men tèt la t on ti jan. Tèt la, wi. Gade, gade. Li te panche. Mwen di w des amis étrangers di m se yon pwojè de fou. Yo pa di mwen fou, men nan langaj diplomatik, se mwen k ap mennen pwojè a, mwen fou a. Exactement. Donk, se pou vous dire, menm jan ou te poze tèt ou kesyon an, se pa move. Et justement, je vais te dire quelque chose, pou plis jèn yo k ap gade nou la. Le jour ou wè w ap pote yon pwojè, ou wè tout moun sène l, tout moun gentan metrize l, pwojè w la manke valè. Se lòske pa ka konprann li pou yo wè bagay sa a pa gen kenn mwayen, met nan tèt ou gon bagay serye w ap fè. Ces amis étrangers là, se de moun ke m gen kontak avè yo lontan, a m ap fè w de konfidans. Mwen te vini avèk pwojè sa nan sans ke m pa t pran pou aki ke yo pral sipòte m danble, m pa gen tanperaman sa. Men m te met nan tèt mwen ke se des amis, pwobableman quelque chose ka fèt. Men lòske yo vin la, yo wè pwojè a, monchè, yo te un peu ezitan. Yo te ezitan, e m pa t dekouraje, m te fonse. M konsakre dè dèt. An bon kreyòl, m fè tranzaksyon. Ou konn lè kreyòl nou fè tranzaksyon. Le mo fransè se tranzaksyon ki nan kad nòmal. Men lè ayisyen di w m fè tranzaksyon, sa vle di nèg la, moun nan fè, li kouvri sentiyè l, kouvri zepòl pou l fè yon aksyon. Monchè, m fè tou sa. Aktyèlman la, si w wè yo pa arete m pou dèt, m mèt di w, monchè, se paske jisteman yo wè ke se bagay serye k ap fèt. Men mwen fè tranzaksyon, mwen fè tranzaksyon pou nou mete sa a la a. Aprè sa la a, nou rive nan yon stad kote ke moun ki te pa t vle kwè ladan l yo, yo kòmanse vin jwenn nou. Yo kòmanse manifeste menm entansyon pou yo ede nou. E se sa ki fè fyète nou. Se pa kòmsi yon push dès le début. Non, non, non. Nou montre detèminasyon nou, nou montre nou p ap kanpe. Dayè, se te ekspresyon nou. Nou p ap kanpe pou anyen. M ba w garanti kounye a, yo vini, yo manifeste. Nou poko gen anyen konkrè. Nou poko gen anyen konkrè. Nou sot vizite lopital la la. Tout sa w wè a, se efò pèsonèl familyal. Pèsonèl familyal nan sans ke ma femme aussi a consenti d'énormes sacrifices. Donc nous sommes arrivés ici, nou p ap fè bak. Gen de zanmi ki ban nou kout men. Wi, gen yon fondasyon ki ofri nou yon jeneratris, le système électrique. Men lè w ap gade anvègi building nan, ça ne représente absolument rien. Donk mentnan, nou rive nan yon faz kote ke jisteman yo wè efò nou, yo wè detèminasyon nou, il commence à se manifester. E nou, si nou genyen bakòp sa, m ba w garanti, monchè, sa w wè la poko siprann ou. Pwojè a ekstwòdinè e pa gen anyen w ap di de pwojè sa ki p ap ekstwòdinè pou nou menm. Paske enplante yon lopital konsa a Malik, li trè koute, ekstrèmeman koute, paske nan konstriksyon sèlman kase tè lan sèlman. Ou se yon enjenyè, ou konn tout bagay sa. Non, m pa enjenyè, men lè m te vin la an 2018, Ah, ok, ou te wè, ou te wè, m te wè traktè ki t ap kase. C'était une colline, c'était une colline. Wè, sa te vrèman mwen menm make m. E se youn nan bagay ki fè mwen te vrèman manifeste enterè pou ke mwen vizite lopital lan. E jounen jodi an, m panse se yon fyète pou Stampam Show. C'est exactement ce qui nous a amené ici. Se sa kesyon an ye, kòman n fè vin la? Paske, fò m di w byen, mon papa est de la zone. Ok. Donk, mwen te timoun nan bon kreyòl, de ti katkat. Sa te fè m mal lòske papa m oblije vin la, vin rekòlte jaden li. Papa m konn lwe yon milèt. Li vin la, li chaje milèt la de tout sa k te la, chadèk, autre fwi, desann a Petyonvil, al pote yo ba manman m, pou manman m degaje l, vann yo pou l sove lavi nou. Donk, je suis en train de rendre à la communauté ce qu'elle m'avait donné. Donk, si papa m te konsanti tout sakrifis sa a pye, m di w, menm lè wout lan poko bon, kounya nou omwen n ka menm vin la an machin. Men m di w pou l oblije lwe yon milèt pou l vin la, chaje l, pote ba manman m al vann Petyonvil. Donk, se jisteman sa k motive m, mwen te di apre desè papa m, fò m ranvèse vapè a. Donk, se jisteman ce qu'on est en train de faire, se an omaj a sakrifis paran m ki fè w wè sa la. E nou p ap kanpe janm di w la. Alright. Doktè Wilken Gilbert, nou vizite lopital lan, nou wè travay ki fèt lan la, nou wè lopital lan pa piti, li pa piti ditou. Ou fè yon lopital la, se yon lopital standard. Men kesyon nou vle poze w, konbyen sèvis ke lopital sa li menm li ofri aktyèlman, e avèk le tan konbyen sèvis l ap ofri? Oh, trè bèl kesyon. Monchè, pou le moman, kòm sèvis ki deja fonksyonèl, on a la pédiatrie, l'OBGN, obstétrico-gynécologie, la chirurgie, epi pasyèlman limajerie. Poukisa m di pasyèlman? Yon moun bezwen fè yon sonografi, w ap fè l. N ap travay la pou n genyen X-ray, radyografi. Answit, il y a le laboratoire, la pharmacie, ak konsiltasyon jeneral. Gen tout sa yo ki deja fonksyonèl. Men vizyon an se ke omwen il faut avoir les quatre services de base plus les services de support, à savoir il nous manque maintenant la médecine interne, epi nou pral gen radyoloji an, e nou prale bay lopital la yon oryantasyon de fòmasyon, nan sans ke n ap fè yon jan pou nou ranfòse tout sèvis ke nou di w la, de tèl sòt ke yon jèn medsen ki vle fè yon bòn eksperyans an tèm de pratik kapab jisteman vini fè yon wotasyon la. Se sa lide. Paske jan w konnen l gen anpil, anpil jèn medsen sou mache de travay, men pou yon rezon ou pou yon lòt, genyen ki gendwa poko kapab jwenn yon kote. N ap fè yon jan, kitaske medsen an poko gen yon anplwaye, men l kapab genyen posibilite jisteman jwenn yon staj kote ke l p ap dekonekte avèk la reyalite medikal, epi pou l kapab ap aprann. Paske fòmasyon kontini an, nou akse sou sa anpil, paske deja la chak mardi, on a ce qu'on appelle les mardis académiques, kote ke tout staff la reyini, diskite e sou priz an chaj ki te fèt, yon ka pwoblèm e ot. Se sa nou vle kenbe vizyon sa. Nou pa prale pretann ke nou ka transfòme tèt nou an lopital inivèsitè. Nou pa prale. Men nou vle kapab kenbe des activités académiques en termes de formation continue. Men pou le moman, on a trois services fonctionnels en termes de services de base, et nou manke sèlman la médecine interne pou nou kapab di ke nou se yon lopital de nivo 2. Ok. Men ou di ke ou pa pral kouri vante tèt, di ke lopital lan pral yon lopital inivèsitè. Men èske ou pa panse tou, avèk tout sèvis sa yo ke w ap ofri la, ke gen inivèsite ki kapab petèt enterese? Èske si yo enterese, la gen posibilite nòmalman pou yo Wi, wi, poukwa pa, poukwa pa. Nou vle, nou trè ouvè pou dè patenarya, sa se klè. Nou trè ouvè pou dè patenarya. Nou pa ka gen pretansyon ke nou kapab fè tout pou kò nou. Dayè, nou la pou sa se kontribisyon. Dayè, nou kòmanse lanse yon apèl la a enstitisyon etatik yo. Imajine w eta wout sa la. Nou vle ofri popilasyon an sèvis. Monchè, youn nan bagay ki atire atansyon mwen, si w poko wè kote ke pou yon moun nan popilasyon gen yon ijans, moun nan demonte yon pòt nan kay li, ki sèvi de branka, moun nan kouche sou li, ann di yon fanm ansent, nou mete l sou yon pòt, kounye a 4 òm, chak moun pran yon ang nan pòt lan pou ap pote l vin la lopital la. Se bagay ki ekeran. Donk se youn nan bagay n ap batay pou n wè kòman n ta kapab jwenn yon enstitisyon ki enterese fè nou yon don de yon anbilans kote ke n kapab inove nan sans sa. Moun nan rele nou depi w nan perimèt imedya nou an, n al pran w. N ap kapab fè ti sèvis sa. Donk se nan sans sa pou n di w ke nou trè ouvè a nenpòt kèl patenarya. Poukwa pa lè inivèsite, poukwa pa nenpòt moun ki santi ke lopital la se lopital yo, paske ce projet-là dépasse la petite personne de Wilkens. Li pa pou mwen ankò. Li pa pou mwen. E m bay tèt mwen defi kote m te ka oze di m vire la, m fèmen lopital la. M ba w garanti monchè, m pa t ap rive anba mòn nan la, yo t ap arete m. Popilasyon t ap arete m. Gen yon bagay ou sot di la, gen yon moun ki di l nan yon entèvyou. E sa w fèk di la ankò gen yon moun ki di l. Kesyon moun rache pòt yo pou yo fè branka, pou yo desann avèk yon moun. Konstate sa la. Sa, yo di l, yo di nou l nan entèvyou. E moun yo, nou kapab wè l klèman nan entèvyou an. An ban m ba nou chans pou nou tande temwanyaj moun sa ki di ke vrèman difikilte yo genyen, pafwa fòk yo mete yon moun sou do pou yo desann ansanm avèk yo. Ou pa tande sa m di w, e sou kad nou te konn pote l pou nou desann Petyonvil, oswa moute Fèmat. Sou kad. E sou sa nou te konn pote l. Jan nou sot wè l lan la, sa se pa yon bagay fiktif, men se yon reyalite ke li ye, ke, ban m di, m pa pral di ke li ye pou le moman doktè Gilbert, ke li te ye a Malik. Ya, e se sa ki fè deklik la. Egzakteman. Paske kounye a lopital lan la vin rezoud pwoblèm sa, moun nan pa oblije rache yon pòt la epi desann anba ansanm avèk yon moun. Omwen, nou p ap di ke sa pa ka rive, non, rache pòt la. Paske jisteman, gen de pwen inaksesib. Men omwen l ap rache pòt la, l ap konnen kote l ap vin avèk moun nan. Alright. Defwa, yo rache pòt la, men moun nan poko konn kote yo pral avèk moun nan. Se terib, se ekeran. Donk, omwen la nou konnen kèlkeswa l te à n'importe quelle heure du jour ou de la nuit, yo konnen ki kote yo pral. E nou toujou prè 24 è sou 24 pou nou ofri yo meyè sèvis la. Pafè. Ann fon ti pale de wout lan. Paske ou pa ka pale de lopital Bellevue la Montagne san ke ou pa pale de wout lan ki rete yon pwoblematik pou le moman. Paske yon moun ki la Bwa Mòkèt, pou l ta monte la se avèk anpil difikilte. Pandansetan ou ofri de sèvis la, petèt moun nan ka jwenn li pi byen la, moun nan konnen l ap jwenn sèvis lan pi byen la. Poukisa m di sa? Paske anpil moun ke nou pale ansanm avèk yo nan kominote a, yonn nan bagay yo di, se fason medsen resevwa yo la ki fè kè yo kontan. E sesi yo temwanye l, se pa lajan ki plis enterese nou menm nan lopital sa, men se sitou swen moun nan. Moun nan vin a lajan l jwenn swen, li pa vin a lajan l ap jwenn swen, sa pa vle di lopital la gratis. Paske sa w ap fè la l pa ta ka gratis tou, sa trè koute. Men nou panse ke wout lan dwe fèt. Wout lan, m ap redi l ankò, wout lan dwe fèt. Men kounye a Doktè Wilkens, pa rapò avèk mizè nou sot pase la pou n montre ke nou pa ka pè di l, nou pral desann la, m p ap ba w manti. Mwen m kòmanse reflechi, oke. Men ki altènativ ki genyen pa rapò avèk sa? Èske gen yon fason ou menm ou kòmanse travay sou sa deja oubyen Fon ti pale nou de wout la, sa k ap fèt menm Doktè Wilkens? Bon, non sèlman travay, gen aksyon k ap poze, gen aksyon k ap poze, gen aksyon ki an kou. Alò, pou m di w byen, sa w di la se yon gwo verite, moun nan vrèman li kapab pa two lwen nou la, men rive la pa yon bagay ki fasil pou yo. E la se youn nan bagay, moun nan vini la, m di w sa nan premye rankont nou maten an, lòske moun nan vini la, se vre ke li fè anpil efò, men kou l rive la, ou wè yon satisfaksyon sou vizaj moun nan. On dirè ke li sot bliye movèz eksperyans de la route. Donk, li jis konnen ke yon fwa ke l rive la, pwoblèm li an, li pral ekspoze l. E li gen espwa ke sa pral rezoud. E jisteman, se pa pou lajan. M pa bezwen kache di l, yon moun vin la konsiltasyon se 250 goud pou l wè kèlkeswa sèvis ke l bezwen an. E sesi la, fò m di yon gran mèsi a youn nan patenè imedya nou ki se MAHT, Medical Aid to Haiti, ki pèmèt aske jisteman chòk sa nou absòbe l an tèm de disponibilite de medikaman esansyèl yo. Yon moun pa pral vin la, monchè, pou yon solite oubyen pou yon anti-anemik pou di w ap tounen lakay ou san anyen. Non, gen de kou ki pa kapab, nou poko kapab kouvri pou yo, men les soins primaires, monchè, sa nou mete l disponib pou tout moun. Nou mete l disponib pou tout moun. Gen moun ki vin la, li di w, dòk, se 100 goud wi m gen. Bon, a ki kouraj ou pral di moun nan, non, se 250 goud, ou p ap pran l, li pral lakay li. Non. Nou oblije ba l swen, menm jan avèk moun ki bay 250 goud la, defwa ankò plis. Donk, se pou vous dire que volè sa, lè moun nan rive la, li plizoumwen konnen, a, li pral jwenn kèlke choz ki pral soulaje pèn li. Mentnan, qu'est-ce qu'on est en train de faire concrètement pour la route? Wout sa ou sot fè avè m maten an la, se yon wout ki trase depi lèzane 1960. Se pa jwèt. Men pa janm gen anyen. Se yon wout ki relye yon sit istorik de grande valeur, Fort Jacques à Pétion-Ville. Si n te fè 5 minit ap kontinye woule, 5 a 10 minit de lopital la etann, nou t ap ateri Fort Jacques. Se pou m di w enpòtans wout la. Men poko gen anyen ki fèt. Pandan ke poko gen anyen ki fèt, avèk jisteman detèminasyon nou. Se de bagay lè m ap di yo, moun pa ka kwè, moun panse ke m gen yon bagay m ap kache. Avèk detèminasyon, paske yo poko wè yon moun fou nan nivo sa. Si w pa fou, w p ap ka rive la. Fòk ou fou pou rive nan nivo sa yo. Avèk detèminasyon nou, ou pral wè nan imaj yo la, yon vwa paralèl ke n ap eseye relye kominote ki rele Bosye a, ki pi wo di plan 2. Donk n ap bay yon altènativ avèk wout Lwazo a, n ap konekte Bosye, Diplan, alò Diplan, Bosye e Lwazo. Nou gen yon vwa altènativ la ki pratikman konekte. Men la ankò se an tè bati. Se moman pou jisteman n ap atire atansyon otorite etatik yo, lameri, lè travo piblik, gade kisa yo ka fè pou nou. Paske, jisteman, nou bay kominote a, nou fè pati, nou jwe patisyon pa nou an. Lide se kwa? Nou menm, nou vle sispann mande kisa peyi a ofri nou. Men kounye a, m fyè, m ka reponn kesyon an, kisa mwen ofri peyi m? A wi, mwen rezoud pwoblèm sante a nan kominote. San okenn pretansyon. Gen moun, monchè, m ap ba w, m ap fè yon ti konfidans. Milye nou an tèlman difisil. Lè yo wè nou kòmanse konstriksyon sa, yo chèche pa A plis B, ki sous de finansman? Lè yo rive rann yo kont ke se yon inisyativ familyal, yon inisyativ pèsonèl de yon jèn ki deside, men kominote l, men kòman kominote l te ye, kisa nou kapab fè pou nou ranvèse sitiyasyon an? Yo di, a, misye kandida. Donk, lojik la, se ke dè ke w nèk rantre la, se kandida pou kandida pou fè yon bagay pou peyi w. Se t ap dwa m, wi. Men se pa nilman sa. M poko gen foli sa. Se t ap yon lòt foli, men m poko genyen l. Donk, mwen kapab di men sa m bay peyi m. M ka reponn kesyon sa. Donk, jèn yo, yo dwe kòmanse poze kesyon sa, se pa toutan kisa peyi a ofri w. Wi, fò w mande l, paske si peyi a te ofri m kèlke choz, monchè, m pa t ap oblije gen yon jeneratris k ap mache la toutan, m pa t ap oblije gen yon sistèm solè ap manje batri yon pakèt kòb. M te ka di omwen peyi a ban m kouran, ban m bay rès la. Men kanmenm, n ap chèche solisyone pwoblèm wout la pa yon vwa altènativ ki pral miltipliye posibilite yo. Men se poko sa, gen de bagay fòk Leta mete men. E nou espere Leta ap mete men yon jou. Ya, sa n ap gade la ke ou kòmanse travay sou li an la, nou panse ke ou gentan fè yon bèl travay deja. 1,5 kilomèt. Jan moun yo ap gade l la, ou gentan fè yon bèl travay deja. 1,5 kilomèt. Bon, se vrèman ekstraòdinè. E Doktè Wilkens pèmèt nou di w sa devan popilasyon an. Ou idantifye yon pwoblematik, ou di oke kòm moun dabò, ou pa pral mande kisa Ayiti ap fè pou ou, men kisa w ka fè pou Ayiti. Jounen jodi an la, ou enplante yon lopital nan yon kominote. E se ta dwa Leta, wi. Dimoman ke ou kòmanse, m pa pral di dwa non, devwa Leta. Dimoman ke ou kòmanse la pou l te vin ba w wout la. Men jounen jodi an la ou met men nan wout lan la, men ban m poze kesyon sa, èske Leta pa la avè w deja pou wout sa deja? Di bon oke, ban m wè kòman m ta bay doktè yon sipò la pa rapò a èv sa l plase la, ke se mwen ki te dwe fè l wi. Bon e pa mwen ki fè l, doktè a ban m yon sipò, ban m wè kòman m a fè. Monchè, gen de bagay si m di la, m prale met otorite yo nan movèz posti. Men m ap di w yon senp bagay, Leta pa t gen pou l te vin kote m. Dayè, si m pran inisyativ pou m al di Leta, men sa m pral fè. Dayè, ou pral mete men nan yon wout. Ou pa ka rete ou deside ou pral fè yon wout san ke w pa enfòme Leta. Yo te gen dwa menm vin la menm yo arete m menm. Mwen mennen demach yo oprè de ki de dwa. Mwen rekonèt yo gen de limitasyon an tèm de mwayen. Men m pa kache di w menm ankourajman m pa t jwenn. M te rive nan yon faz kote ke m te di oke, ban nou materyèl yo. N ap pran chaj operatè, n ap pran chaj esans pou n fè bagay la mache. Monchè, pa t gen ankenn repons. Donk, detèminasyon nou te fè ke n fonse. E la ankò, nou rive la, nou mete l an tè bati, se pa ankò fini. Etid, alò se pa yon wout ki fèt nan dezòd non, se yon wout etid topografik fèt pou di nou men ki kote pou n fè, men sa pou n fè, men kijan pou n fè. Donk, chaj yo te eksesivman loud. Nou batay, nou batay, nou bliye tèt nou. Jisteman, dèfwa, il faut pouvoir s'oublier pou n rive fè sa la, pou nou fè altènativ la. Li poko ap fini paske de tanzantan li pral mande ti mentnans paske sinon lapli ap kraze l. Men omwen kan ou te kapab gade pou yon moun pa kapab pase vin jwenn ou, moun ap pase de pwofil pou l ap mache paske l pa kapab jisteman pa t menm gen espas pou l mache de fas. Donk se deja kèlke choz. Donk se sa, se pa yon bagay fasil men nou panse ke yon jou Leta kanmenm ap panse avèk nou paske jisteman nou nan diskisyon avèk Leta men pou rekonesans ofisyèl lopital la la gen anpil dosye ki ale, n ap tann fidbak yo, fò yo vin gade sa k ap fèt la la. Nou pral lanse blòk operatwa a la san rekonesans, se pral difisil. Donk fòk yo vin gade. Donk nou espere ke yo pral wè nesesite pou yo rejwenn nou pou nou kapab vanse. Ok. Jounen jodi an la, e si n ta vle enimere, ou bay kominote an yon lopital, lè w fini w ap fè wout ankò. Trè koute, ke se swa lopital lan ke w bay kominote a la avèk diferan sèvis ladan l, e w ap bay wout. Nou rete kwè ke, jan n t ap di talè lan, wi se sa l ye, kominote an, se pa lajan ki enterese. Men kanmenm, fòk moun nan ba w yon bagay lè l vini. Kounye a, kòm antreprenè, kòm moun k ap panse pou ofri yon sèvis, men kanmenm, ou t ap toujou swete li rantab. Kòman w wè ekonomi moun nan zòn nan pa rapò avèk lopital sa ke w enplante? Èske w panse moun yo ap kapab reponn reyèlman avèk egzijans ke lopital lan li menm li pral fè w? Paske pou lopital lan fonksyone, gen yon kou, fò w peye moun, fòk ou peye doktè, fò w peye anplwaye, e lè m ap gade la, Jiska prezan la, se ou k al dèyè moun yo anba pou monte ansanm avèk anplwaye yo la vin travay. Si se pa anplwaye nan zòn nan, paske nou menm nou jwenn temwanyaj moun nan zòn nan pou non sèlman ba yo swen, men tou kreye anplwa pou yo tou. Men sa ka rive gen yon moun ou bezwen se anba ou jwenn li, fòk ou al dèyè l. Ok? Kòman sa ye? Èske ou panse ke w ap kapab kenbe reyèlman pa rapò avèk ekonomi moun nan zòn nan, moun k ap frekante lopital lan, epi. Sipèb, sipèb kesyon. Ban m di w yon bagay. Avan tou, men filozofi m. Sa m pral di a la, se sa ki leyitmotiv tout aksyon m ap fè. Mwen konsidere nou tout kòm des voyageurs sur terre. E yon vwayajè gen yon bagay ki bay vwayaj li a tout esans li. Se ki kote l pase. Mentnan, pou kapab wè trajektwa vwayajè sa, ki tras li kite kote l pase a? Enben, men tras li. Sa m di a la kareman an opoze avèk tout vizyon antreprenè. Vizyon antreprenè a, se ke li bay yon solisyon a yon pwoblèm, men l ap tann kèlke choz an retou. Egzak. Ok? Donk, wi, n ap chèche rantabilize lopital la. Men, leyitmotiv lan se ke nou pase sou tè a, kisa n kite pandan pasaj nou an? Se sa. Donk, nou ap dedouble pou n chèche mwayen de fonksyònman. Fò m di w byen, lasante, li koute chè nan kèlkeswa peyi a. E kèlkeswa gwo lopital ou konnen nan mond lan, m ba w garanti, li pa a 100 pou 100 depann de resous entèn. Li pa 100 pou 100 depann de vrèman de resèt entèn lopital. Toujou genyen, jisteman, de don k ap fèt, de mesèn oubyen de moun ki konprann ke lasante koute chè, ki vle sibvansyone yon seri de kou. Ankò plis che nou, kote ke popilasyon an ap viv a mwens ke yon dola pa jou. Anpil moun la, monchè, yo kite sèy povrete a ap desann pi ba. Donk, wi, n ap gade ki estrateji pou nou fè. M ap di w li la klè, quelqu'un qui est venu ici qui peut payer, moun ap peye. Moun ap peye. On moun ki vini ki pa ka peye, ki gen pwoblèm sante, li dwe jwenn menm swen avèk moun ki te kapab peye. Maintenant, le dilemme, comment déterminer qui peut payer, qui ne peut pas payer? Monchè, m ba w garanti, se yon ekwasyon terib pou n detèmine nou menm. E la, se yon okazyon pou n remèsye patnè prensipal nou, ki se MAPH, Medical Aid to Haiti, ki pèmèt ke nou ofri swen primè avèk ceux qui ne peuvent pas. Yon moun ki vini la, monchè, ann pran yon senp bagay k ap fè aktyalite kaka nou avèk yon anemi kwonik oubyen m pa konnen, kay timoun yo sitou les infections respiratoires. Wi, nou di moun nan men barèm nan konsiltasyon 250 goud, yon ti medikaman 100 goud, 150 goud. Men gen moun ki pa kapab rive la. Nou jwenn jisteman des stocks de medikaman ki vini. Men, MAPH pa kouvri pou nou konpetans nou, MAPH pa kouvri pou nou e konpetans chak moun la. Li gen des subventions ke l ban nou ki nètman an desa de sa ke n ta bezwen. Donk, n ap chèche jisteman ranfòse patenarya nou. Yo temwaye nou volonte an tèm de materyèl, se ekstraòdinè dè don ke yo fè nou. Tout materyèl sa w ap gade la an tèm de li, byen ke se de materyèl ki ize, men kanmenm sa pèmèt ke nou avanse. Donk, n ap chèche tout moun ki konprann ke lasante se yon bagay ki gen yon kou, menm kan ou wè yon lopital, dayè pa gen sa pou yo di yon moun pa peye lopital. Non, ou pa peye ou menm, men il y a quelqu'un qui paie pour vous. Exact. Donk, n ap chèche de moun ki kapab jisteman sibvansyone e youn nan leson ke kovid 19 la aprann nou, il faut avoir la solidarité. Paske nou tout vilnerab. Donk, n ap chèche de moun ki kapab konprann sa, ki vle sibvansyone lopital la, nan yon espri jisteman de transparans, kote ke moun nan bay 5 kòb li, li konnen egzakteman men sa 5 kòb li an fè l retrase l, e se sa k ap pèmèt ke n rive la, se sa k fè ke ou wè nou gen anpil moun ki fè n konfyans, ce n'est que ça, paske an 7 an, kòman sa yon ti klinik mwen di w nan mwens ke yon senkantèn de mèt kare pou rive la, m ba w garanti se yon eksplwa. Se vrèman Men sa koute nou anpil an tèm defò fizik, an tèm denèji, an di w la, lespri se le cœur et les tripes. Lè w wè nou gen sa, pa laj non, se tèlman strès la enòm, men n ap devlope des moyens pou nou kapab jwenn kòman pou nou kouvri kou sa. Ceux qui peuvent payer vont payer, ceux qui ne peuvent pas vont recevoir des soins adéquats. Se sa. Alright. M panse ke nou pale anpil, Doktè Wilkens. Nou di anpil bagay, e si ke nou ta pran pou n pale de lopital sa a ke m ladan l la, Amalik, jounen an twò piti. N ap gen lòt okazyon. Jounen an twò piti, n ap gen lòt okazyon pou ke nou pale moun yo de lopital sa a, de gwo pwojè sa a ke ou enplante pou anpil moun lè yo te fenk wè l. E jiskaprezan, se pa jiskaprezan, pa avan, jiskaprezan pou anpil moun se yon pwojè moun fou li ye. Ok, se yon pwojè moun fou, men jounen jodi an la k ap fè chemen l Amalik. E anpil moun temwanye pozitivman de lopital lan. E youn nan bagay ki fè m kontan mwen menm, lè m tande moun yo ap pale, se jan akèy lan ye nan lopital la. Sa m panse se youn nan bagay ki vrèman kòmanse fè fòs Lopital lan la se akèy lan, paske moun nan bezwen santi l lakay li, moun nan bezwen santi l byen lè ke li vin yon kote, kote ke l ap vin chache swen. Li pa t ka santi l mal lakay li, li vin la pou l santi l mal ankò. Se pafè. Doktè Wilkens Gilbert, si ta gen yon dènyè choz ke w ta vle pataje avèk popilasyon an, se kisa l t ap ye? Bon, yon sèl bagay m ap di popilasyon an, lopital la se lopital yo, kon sa m di w la, pwojè a depase m. San yo menm nou p ap ka vanse. Jan w wè ke yo temwaye akèy la, enben jisteman nou vle kenbe menm relasyon sa. Paske jisteman, nou pa vle fè pou yo. Kon m konn di w la nan reyinyon kominotè, nou pa vle fè pou yo, nou vin fè ak yo. Donk, yo enplike yo. Donk, se nou vle sèvi yo, yo gen prèv de sa deja, nou detèmine. Donk, n ap tann yo kontinye enplike avèk nou pou nou vanse paske se lopital popilasyon, se pa lopital pa nou. Sa se pou popilasyon. Donk, nou di popilasyon an, se lopital pa yo, enplike yo. Dezyèm sib lan, se lèzotorite etatik. Jisteman, nou gon lopital kote ke nou vle swiv prensip regilatè a ki se MSPP. Jisteman, dosye lopital la depoze nan men yo. Nou trè ouvè. N ap tann tout sijesyon, tout rekòmandasyon. Menm tan tou, n ap tann enplikasyon yo pou nou vanse. Twazyèm sib lan, se jisteman lè notab. E poukwa pa la popilasyon an jeneral. Tout moun ki vle rejwenn nou, santi ke gon bagay ke w kapab fè pou ede n vanse, de bra nou louvri. De bra nou louvri, mesaj la lanse klè. Ki sajis de moun ki nan anviwònman imedya nou, oubyen nenpòt moun k ap tande mesaj la, ou santi ke gon bagay ke w kapab fè pou ede n vanse, kèlkeswa sa l ta ye a. Nou sot wè videyo a la, gen anpil bezwen. Bezwen enèjetik, konstriksyon ap kontinye, nenpòt sa ou santi ke ou menm ou vle fè yon jan pou w sipòte nou, kontakte nou. Nimewo lopital la, li la sou videyo a la, se 22 28 57 08, 29 98 10 10, kèlkeswa lè a, kontakte nou, nou trè ouvè e n ap kapab ouvè de bra nou pou nou kolabore ansanm avèk nou. Mèsi tout moun ki t ap swiv e n ap genyen pou nou gen lòt okazyon pou nou rewè e aktivite lopital la ap fè nan kominote a. Mèsi Doktè Wilkens Gilbert, chirijyen, pwofesè nan diferant fakilte de medsin, antreprenè e mèt lopital Bellevue La Montagne ki nan Malik. So nou te kontan pou n te ansanm avèk ou, ou menm ki t ap gade videyo sa, nou panse ke w aprann anpil de Doktè Wilkens Gilbert e de pwojè ke li enplante a Malik. Nou di w mèsi anpil e pa bliye Stamp Am Show se show pa w, show medikal pa w lan ki la pou ede w kenbe tèt ou an bòn sante. Slogan, nou konnen l deja, yon show medikal pou tout yon peyi. Si ke ou poko abòne ansanm avèk nou, gade anba, klike abòne ansanm avèk nou. Pa bliye ou kapab swiv nou sou Facebook, Instagram tou. E ou menm kap gade n sou Facebook, vizite paj YouTube nou an epi abòne. Stamp Am Show, yon show medikal pou tout yon peyi, nou te kontan pou ke nou te ansanm avèk ou e nou te Malik nan lopital Bellevue La Montagne ke Doktè Wilkens Gilbert li menm li enplante Malik. Yon pwochèn fwa pou yon pi bon, pi bèl epizòd. Bye!